Bonjou, bonswa madam e mesye, pa bliye se Koze Mondyal ki antre lakay ou pou yon lòt videyo e nou menm ki la pou nou enfòme w tout sa k ap pase Ayiti kou lòt bò dlo, ebyen enfòmasyon ke n pote pou nou e administrasyon Biden nan ta sanble ouvè pòt li pou Ayisyen antre nan moman n ap pale avè w la la, ebyen zanmi m Si w fèk tonbe sou chanèl sa pa bliye abòne w e se konsa ou pap regrèt. E map envite w nan al tande tout detay yo ansanm avè m. Ou menm pou w kapab prepare w se pa lè jou an rive pou w ap di si w te konnen. Ebyen ann al koute ansanm avè m tout detay yo sou dosye vwayaj kay Tonton Sam. Hello, kòman nou ye? M espere nou tout tande bòn nouvèl sa, se yon trè trè bòn nouvèl pou imigran, pou imigran ki nan ki Ayiti, pou imigran ki Kiba, pou imigran ki Nikaragwa, pou imigran ki Venezyela. Administrasyon Biden nan gen pou l vizite fwontyè a, ok, fwontyè Texas lan, e nan jou k ap dimanch. E jodi an ki se 5 janvye, li anonse ke, Biden anonse ke li ap ouvri yon pwogram ki ap pèmèt ke li bay plis ke 30 mil imigran posibilite pou antre isi Ozetazini, ke yon moun ki isi kapab aplike pou moun sa, ok, e lè moun sa vini, li kapab genyen yon parole nan men l ki pou pèmèt li rete isi jiska 2 zan, an atandan ke moun sa ajiste stati l nan peyi a. Se yon trè trè bòn nouvèl. Si w gen fanmi w ki Ayiti e ke ou konnen w pa t ko fin an règ, mete w an règ. Demen si Dye ve, y ap anonse requirement yo ki pou pèmèt ke w kapab fè demann sa, ou ka patisipe nan pwogram sa pou pèmèt ke fanmi w ki Ayiti kapab antre isi sou pwogram sa. Se yon trè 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 bòn nouvèl, mezanmi. Nou pa t menm espere sa. Se menm jan m ta kapab di w se yon lòt TPS ke Biden bay, men TPS sa moun nan ka pran Leta Ayiti. Anplis de sa, moun nan pa menm bezwen al nan pase nan anbasad nan anyen. Ou menm ki isi an, ou ka fè aplikasyon an, e moun nan depi yo apwouve fòm nan, moun nan kapab jis monte avyon l, achte tikè l, vin jwenn fanmi l isi. Guys, se yon trè trè bòn nouvèl, mwen m tèlman kontan nouvèl sa a. M kapab di m santi kè m kontan anpil, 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 anpil. Paske nou gen anpil moun k ap pran wout, anpil moun k ap fè anpil bagay ki yo pa ta dwe fè, vann tout sa yo genyen pou yo kapab antre isi e nan lòt mwayen. Men si mwayen sa ta ka pèmèt ke imigran sa yo kapab jwenn opòtinite sa, pwogram sa ki ouvri an, pou pèmèt ke plis ke 30 mil moun pa mwa, e pa pa ane non, pa mwa, kapab antre isi sou parole, se yon trè trè bòn nouvèl. Nou pa mande plis ke sa Biden. Imigran yo renmen w anpil paske w travay anpil pou nou. Ou konprann? So, nou menm ki isi, m pa pral di sa m ta pral di an non, men Biden merite yon lòt vòt. Donk, si tout pwogram sa a e ke fanmi w ap, ou apwouve e ke fanmi an ka jis vini isi rapidman, epi jiska 2 zan.